Hello guys, kòman nou ye? An nou fè yon ti koze timoun. Èske w lave fwi w lè w achte yo? Espesyalman frèz sa yo, blueberry, bagay sa ki plis gen bagay ladan yo, ki kapab fè w malad. Ou gade, ou wè, menm si li òganik guys, toujou lave l. Menm si bwat la di lave, pa trust yo. Gade dlo ki soti ladan timoun. Mwen mete baking soda, ki se bikabonat, vinèg, epi mete yon ti pense sèl, m prije yon bò sitwon e vwala. Ou wè? Pakèt kras bil monte nan dlo. Egzamine w, mete sa nan frijidè, timoun ap manje l. W ap pran, w ap fè smoothie, w ap bwè, ou pa konn ki konbyen bèt w ap manje. So, toujou make sure ke nou lave fwi nou yo. Se konsèy sa m te pote pou nou. Pa bliye website mwen an se www.libou.com. Ou menm ki ta bezwen bon konfiti anana, gou lakay, manba ayisyen, kokiyòl, kremas. Nou gen pate mori, aransò, poul, bèf. Nou gen tout savè ou konnen ou vle yo, nou gen yo. Nou gen tablèt pistach, kokoye, tablèt nwa available, timoun. Ale sou www.libou.com, si w ta renmen pran gou bouch ou, gou lakay. Nou pa ka al Ayiti, men nou ka jwenn li la kote nou ye. Se pou sa m kreye Libou. Libou reprezante Ayiti. Li reprezante tout pwodui, tout bagay nou te ka jwenn Ayiti ke yo fè, ke yon Ayisyèn fè la, ki sou Libou, ou kapab ale plati òdè w. Mwen te kontan avèk nou, mes amours. Pase yon bon jounen. E se breakfast mwen t ap prepare. Ok, m te pase m di nou sa. So, m ap vini ak book pou nou, k ap vini byento, timoun. Tout moun k ap mande m bèl resèt mwen yo, n ap jwenn yo nan yon bèl ti book. Ok, nou kapab sipòte mwen, achte, epi pou nou fè bèl manje lakay nou, ok? So, website la se www.libou.com, mes amours, pa bliye. Lè nou leve, toujou bwè ti te nou, ti te jenjanm, nou fè anndan nou cho, pran medam yo. Te jenjanm vrèman bon pou enflamasyon nan kò, timoun, li vrèman bon. Lè w bwè te jenjanm, gade, se gwo koze, ok? Mwen gen pou vin fè yon ti pale sou bagay sa yo, timoun, nou konnen m pa vrèman gen tan. Men lè m pase, se toujou avèk yon plezi pou m vin la pou m pataje ti moso nan konesans mwen avèk nou, ok? Lè n t ap leve Ayiti, lè n leve, se swa nou bwè te, nou toujou bwè ti te, nou oubyen kafe, you know. Mwen menm, mwen renmen, m pa bwè kafe, men mwen renmen bwè te, oubyen mwen renmen juicing, mwen fè ji natirèl, mwen bwè. So, vwala. Se sa m te pase di nou, se sa m te pase montre nou, mwen te kontan avèk nou. Pa bliye, mes amours, website mwen se www.libou.com. Ale plase order nou, kèlkeswa pwodui ayisyen ou bezwen an, w ap jwenn li sou Libou. www.libou.com, al pran gou lakay, al goute savè lakay, ok? So, se konsa l te ye, timoun, toujou di nou sa, pran ti te nou le maten, te a bon pou nou. Bye bye, mwen te kontan avèk nou, bye bye.